Poukisa nou pa chache rezoud pwoblèm nan? Paske nou gen plis a ganye lè nou mete lapè. Nou gen plis a ganye lè nou ini tèt nou, lè nou mete inyon. Nou gen plis a ganye. Se la m ap montre nou kòman ke nou tèlman nan dimansyon ki ba, vibrasyon ki pi ba, ke tout bagay nou se an negativite. N ap wè ke nou pi fò nan tout sa ki negatif. Paske se sa ke nou posede. Se sa ke nou posede. Se sa ke nou ye, se reflè nou. Atitid nou se reflè nou. Paske si nou te gen bon sans nou, oubyen si nou te gen lasajès, but mwen vin konprann ke lasajès pa abite kay tout moun. On moun gen dwa poli, on moun gen dwa respektye, men lasajès ke m konnen an, lasajès divin, lasajès siprèm, lasajès, li pa abite kay nenpòt moun. Li pa abite kay nenpòt moun. E nivo sajès ke on moun genyen, l ap di anpil, l ap reflete anpil nan desizyon, nan karaktè, nan konpòteman, e pe enpòt kote w ye, pe enpòt sa w ap okipe an, l ap reflete. Lasajès pa abite kay nenpòt moun. Lasajès se on bagay, sajès n ap pale an. Fou, mon Dye, kisa m te ka konpare pou m te ba nou egzanp? Ok, mwen menm, depi m bezwen yon bèl egzanp, yon bèl, bèl egzanp, referans mwen se zansèt mwen yo. Sajès zansèt nou yo te genyen an, se pa yon bagay terès. E sajès sa pa abite kay moun, li pa abite kay nenpòt moun. Sa vle di ke lè w gen yon ti bout sajès sa, li vle di anpil. E m vin konprann ke petèt se poutèt sa, paske nou pa gen sajès sa, paske ou pa ka gen sajès sa lè w vrèman ap neye nan negativite, nan tout sa, n ap vibre nan enèji ki negatif. Ou p ap ka genyen l. M mande èske se sa ki rive ke nou tankou on bann foumi fou quand il s'agit de fè wè oubyen nan konpetisyon ke nou bliye sa k rele moralite.